Bonjou tout moun, mwen se Altidor Jetro, fòmatè nou sou kesyon tout sa ki wè ak teknoloji. Jodi an nou pote bagay pou kòman pou telechaje sou telefòn Android, sou OS, ou iPhone, si w bezwen, sou laptop ou. Kòman w rive telechaje? Pou telechaje mizik, videyo sou telefòn Android ou an, gen plizyè bagay, gen Vidmate, gen Snaptube, gen plizyè. Mwen menm, sa m plis itilize a, se Snaptube. Se Snaptube ke m itilize plis pou m telechaje. Pou w met Snaptube, ou p ap jwenn li sou Play Store. Ou prale sou uptodown.com, .com, UPTODOWN, w ap jwenn Snaptube lan. W ap moute, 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 w ap jwenn li nan lis app ki pli telechaje yo. W ap wè Snaptube, m ap met logo a la, w ap wè li. W ale sou Uptodown, w ap jwenn Snaptube. Lè w rive anndan Snaptube, w ap wè YouTube tou. Lè w fin enstale l, w ap wè YouTube tou la. W al sou YouTube, ou chache, w ap wè logo ikon YouTube lan, w ap klike sou li. Lè w ap gade mizik, videyo, w ap wè ti flèch la anba la k ap di w telechaje, telechaje. La ke w ap kapab telechaje. W ap klike sou li, l ap vin mete an pakèt fòma. 720 HD, yon pakèt fòma w ap telechaje sou li. E answit, si w gen yon iPhone nan men w OS, kòman pou telechaje? Ou pral sou App Store, w ap telechaje Amerigo. Gen plizyè lòt, men mwen menm itilize Amerigo. W ap fin enstale Amerigo. Amerigo. M ap met logo a sou sa. Lè w ap rive sou, w ap jwenn Amerigo. W ap met Amerigo sou iPhone ou. Anpil moun gen pwoblèm pou yo telechaje videyo, mizik sou iPhone. Men w ap kapab telechaje l gras avèk Amerigo. Nou pot solisyon sa pou ou. Lè w fin enstale Amerigo, men soti apati de iPhone 7S. Non. 5S. Apati de 5S, w ap kapab telechaje Amerigo met sou iPhone ou an pou telechaje mizik. Solisyon iPhone fini, videyo, mizik. W ap fin enstale l, w ap ouvri l, w ap jwenn ti senbòl boul la, lemond lan, kòmsi entènèt la, w ap klike sou li, w ap make YouTube anlè, epi l ap moute w sou YouTube. Lè w ap gade yon videyo, l ap tou di w èske w bezwen telechaje l ou pa, w ap wè ti flèch la ki ap senbolize l. Epi pou w ka telechaje. E si w bezwen telechaje sou laptop ou, fim sa yo, w ap bezwen gen yon lojisyèl ki se uTorrent. uTorrent se anpil moun, anpil moun konnen l. W ap prale sou uTorrent, w ap klike sou uTorrent, ou pral telechaje l sou Google, w ap telechaje uTorrent sou Google, epi ou pral bezwen moute ankò sou uTorrent 9. M ap met uTorrent 9, l ap moute. M ap met link lan pou ou, m ap met link lan pou ou nan yon kòmantè. W ap klike sou uTorrent 9. Apre ou fin telechaje uTorrent kòm lojisyèl sou laptop ou, w ap moute sou uTorrent 9. Avèk li, w ap kapab telechaje. Oubyen w ap met telechaje lojisyèl MediaGet. MediaGet se yon non lojisyèl yo met sou laptop ki itilize anpil pou telechaje videyo. Kesyon pwoblèm telechaje videyo a fini pou moun ki nan paj sa. Depi w bezwen plis enfòmasyon, pa bliye tèks nou nan kòmantè, n ap ba w enfòmasyon kòman pou telechaje. Si w pa fin konprann videyo a, pou w fin gade l. Si w pa twò byen tande, tounen videyo a dèyè pou w ka wè sa nou di yo nòmal. Al eseye l, w a ba n repons. Mèsi tout moun.